mwen, cheri. Sa k ap fèt, bebe? Sa k ap fèt? Anfòm, anfòm. M pa wè w menm. Ah, menm mwen menm mwen m t anvi wè w. Poze? M poze, ou konnen. Waw. Sa m renmen avè w la. Se madanm mwen toujou bèl. Ah, ou konnen cheri, ou konnen ou k fè m bèl e ou k fè m fre. Toujou resan. Wi, toutan. Apre sa di m non cheri, kòman w ye, sa k ap fèt? Mwen byen poze. Tout bagay byen pa bò kote w? Ah, sof ou menm m te manke. Cheri, m te anvi wè w anpil wi. Serye? Wi. M pa kwè ou te plis anvi wè m ke ou non. Pa pase m. M te anvi wè w anpil cheri. Waw, baby. M love ou twòp. Ay, cheri, jan w renmen m nan e konsa m renmen w tou. Mèsi Bondye ke w voye moun sa sou wout mwen. Yon moun mwen vrèman renmen anpil. E m konnen w ap fè vi a vin pi meyè pou nou ke jan m renmen l lan pou l vin plis renmen m pou m vin plis renmen l tou. E m ap priye Bondye pou sa. Waw, baby, ou di yon bèl pawòl wi. Wi. Èske pawòl sa sot nan kè w egzakteman? Se nan kè m li sòti, cheri. Yon kote pou M ta renmen sa. Ann fè yon ti chita pou nou pale. Dyaloge. Wi. Sa rele dyalòg. Chita la non papi. Chita la. Ay. Baby. Cheri. Jan w fè bèl konsa? Ou menm ki fè sa, cheri. Ou kwè se mwen? Se ou menm, paske se ou k ban m kòb pou m abiye. Babe, èske jan ke chak jou m leve, mwen panse avè w, mwen santi m ta sipoze bò kote w, èske se konsa w santi w menm jan avè m? Cheri, jan w santi w ye a, se konsa mwen menm mwen ye nan kè m tou wi. Waw! Ebyen, m konsidere lanmou sa kòmsi yon bagay Bondye te kreye, ke kòmsi malgre nou pa t ko rankontre, men jou sa te la pou n te ansanm kanmenm. Cheri, ban m di w yon pawòl, èske w ap ret avè m pou letan, pou letènite? Jiska lavi. Ou kwè sa? Ban m di w yon grenn bagay. Youn nan pwoblèm ki fè nou pa ka ansanm tout tan, piske nou renmen w, mwen renmen w, pa vre? Mwen vle kòmsi pou nou jere yon amitye dirab. Sa ap pèmèt m toujou ap fè tèt mwen travay, m toujou ap travay, fè aktivite jis demen pou m ka viv miyò. M konnen w renmen m se vre, pero m vle fè anpil aktivite ki pou pèmèt mwen ansanm avè w demen pou nou viv yon vi ki miyò. Franchman m renmen w men m pa renmen w kòmsi m pa pral kite w pase mizè. Èske w konprann mwen bebe? Mwen konprann sa cheri. Mèsi bebe. Ti bouch ou gon gou dous. M renmen l tou bebe. Waw. M renmen l tou. Manmi, a chak fwa m wè w bò kote m konsa, m santi m nan wayòm syèl la. Men m pa konnen ki pi bèl kado ki egziste pou m ta fè w. Paske m santi m renmen w gras. E vre? Mèsi anpil. M renmen sa cheri. Cheri, pandansetan, kilè w ap mennen m nan makèt, bebe? Se bon nan makèt cheri. Nenpòt lè w vle, ou konnen m toujou disponib pou ou. Sèfman, n ap met yon jou pou sa. M jis mennen w. Pou nou fè yon ti chita pale. Paske ti pale nou pale la, m pa satisfè ti pale a. Mwen menm tou, m pa janm satisfè. A chak fwa se ti tan sa n ap boule. Plis ke m te ka boule tout tan bò kote w, m t ap santi m pi byen. Paske mwen vle yon plis ke alèz ke sa. Pandan se lè w ap di sa, m te nan makèt jodi a. E vre? Wi. M te nan makèt jodi a, wè, men. Ah, mwen, men sa m achte, mwen m achte l, m pran, m jis pran pou m amize m, mwen ansanm avè w. Ah cheri, m pa renmen sa. W ap ban m yon bagay w ap fè m si lalang ansanm avè l e ke ou di e pou nou de bagay la ye. Konsa si m nan kay avè w, m ap ba w manje, w ap manje tout, ou p ap kite pou mwen tou. Fò w tann cheri. Non, e pa de kesyon de tann, lè fini tou, avan w te mete nan bouch ou, e nan bouch mwen pou te mete anvan cheri. Baby, baby, ou genlè pa gen pasyans. E pa de kesyon pa gen pasyans, m gen pasyans men pa nan fè manje. Konsa mwen ma mari m, mari m toujou ap pran pòz. Konsa mwen mari m toujou ap pran pòz ap manje pou kont li de pre pou l fè m fache. Bon nou pa ka fache a baby monchè. Bon lè n fache e pi move moman m ap pase. Cheri banm youn ankò non bebe. B, li gou anpil? Wi, menm jan avèw. Non monchè m pi gou. M pi dous, m pi dous, non, monchè. Wi, m konnen sa, m konnen sa, men pa si menm jan avè w, cheri. Manmi, waw. Si tèlman anvi w la. Ni mwen tou wi, papi. M reve. Papi, ban m di w. Oh, ou pa ka kenbe l pou kò w, m pa renmen sa. Oh, oh, cheri. Ah mezanmi m konnen tout te rete sou dan la nou tap tann plumen haa pataje l bay zanmi w pou yo ka tann plumen an menm jan ansanm avèw tou yon ti tchuip yon ti tchuip menm ke nou wè m pa ret a zam m pap tire nou m pap tire nou m pap tire nou pataje l bay zanmi w epi pou yo ka tann plumen an menm jan ansanm avèw jan w tap tann li an menm mwen menm m tap tann. Epi mezanmi pa bliye fè sa nou wè ti dwèt la ap fè a.